konnen m byen avèk Jenny pou Jenny fè m yon bagay konsa. Waw, m pat espere sa man. M pase. Jwèt pou ou wi man. Jwèt pou ou man. Pa mete m cho papa. Non monchè, bay, bay, sa pa. Gade mwen, m ekri m pa m reponn, pa fè m sa papa. Alo? Ou pa tande m? Alo? Gad on peyi mezanmi, moun ap pede mete minit epi anyen serye. Enben, kay sa, se byen manman ak byen papa w ye, w ap wè w kraze yon baryè konsa. Men e pa travay w ap travay la ankò? Oh, enben pwochèn fwa w vin la m pa. Eskize mwen, e pa, enben ou fon lide. M kontan wi woy, m kontan pitit fi m nan rele m. M kontan apèl ou. Yon espageti wi m pral fè la m ap goumen a dife an. Kòman w ye menm cheri? Ah, Jacques man, ah. Yo, chak fwa m al fè sa man, m pa gen tan man. Ou pa met dlo nan machin, ou pa mete lwil nan machin. Anben ban m di w yon bagay, e rele m te rele w relasyon pou m te di w relasyon mwen menm ansanm avè w la fini. Relasyon mwen menm ansanm avè w la fini Kervens. Ou wè m tou di w sa la. Jenny, Jenny sa w genyen? Wi, Jenny, Jenny! Mesye, vin ba mwen. Shit! Jenny! Ann rele anbilans, ann rele anbilans. Ou pa bezwen enkyete w non, li pa gen anyen non, l anfòm wi. Ou pa bezwen enkyete w, l anfòm wi. Li kòman l anfòm nan? Li pa ka tonbe konsa w ap di l anfòm.